Mwen se Chelo Alexandre, mwen marye, mwen se yon chantè k ap evolye o nivo sektè evanjelik lan. Mwen gen 2 tib an wotasyon. An se ki a trè avèk aktivite pwofesyonèl, mwen se detantè de yon lisans an syans kontab. An se ki a trè avèk pasyon m, mwen renmen mizik anpil, mwen renmen mòd anpil. E dans des jours à venir, mwen konte pou m travay sou yon koleksyon ke m fè sitou avèk stil tisi afwo, tisi afriken. E d'autant plus, mwen se yon pasyone de lecture. Ane sa a, se te avèk yon santiman de satisfaksyon ke m te aksepte patisipe nan konkou Abde Noël ke m te toujou ap swiv. Ane sa a, se avèk yon santiman de satisfaksyon ke m te patisipe nan konkou Abde Noël ke Scoop TV toujou òganize. E mwen santi m fyè dèske m figire nan lis 10 finalis yo. E se te toujou yon rèv ke m t ap karese depi byen dè tan. E mwen swete tout moun pran le swen pou gade senaryo ke m prezante o nivo de sèn odisyon live ke m te fè an. Nòmalman, m te pran le swen pou m te fè yon travay ki ekstraòdinè an se ki a trè avèk konpozisyon tèks e melodi. Alò, konpozisyon mizik lan, ke mwen menm mwen konpoze. Ton Nwèl Pale se yon tit ki toutafe definitif. Ton Nwèl pale pou tout moun, pou tout kategori de moun ki nan sosyete ke n ap viv lan. E nou konnen moman Nwèl se yon moman ki reyini tout jenerasyon, tout kategori daj, tout kouch sosyal. E pandan ke nou tout n ap fete ansanm, nou konn inyore ke gen moun k ap mal viv, gen moun, dizon, ki dan dè sitiyasyon lamantab. Men, sa ki enpòtan se ke si nou chak ta chwazi pale nan non Ton Nwèl pou yon moun ki swadizan demini, tankou timoun nan lari yo, tankou fanm k ap sibi vyolans yo, tankou moun andikape yo, tankou moun, dizon, ki nan geto yo, ki ap sibi yon seri de sò ki, dizon, inimen. Donk, nou t ap gen yon sosyete ki ekstraòdinè, ki pafèt. Donk, se pou sa ke mwen menm, mwen chwazi ekri yon mizik ki titre Ton Nwèl Pale. Donk, pale pou tout moun. 10 finalis ke mwen menm non m figire nan lis lan, se pa yon kado paske m vrèman travay pou sa. E m panse ke n ap kontinye fè chemen nou, n ap kontinye bay meyè de nou menm pou n delivre yon prestasyon ki a la hauteur de konkou an. Paske tout 10 finalis yo se de moun ki merite plas ke yo jwenn nan e ke yo benefisye an, se pa yon gratifikasyon. Mwen panse ke konkou rete konkou, donk se travay pou remèt meyè prestasyon an pou atenn objektif lan ki se ranpòte premye pri. Nòmalman, m ap chante depi prè de 10 an ke m sou sèn nòmal. M sou sèn nan nòmal depi prè de 10 an nan majorite konsè evanjelik ki òganize. E m anrejistre prè de 2 tib ki deja an wotasyon. M gen yon videyo ki deja an wotasyon. E se yon eksperyans k ap kontinye menm aprè konkou lan. E dans des jours à venir, m konte antame yon karyè sosyal paske nou merite chante pou tout moun, pou tout kategori de moun. Donk, se sa k fè, dans des jours à venir, m konte antame yon karyè sosyal. Nòmalman, m konnen m gen anpil moun ki renmen m. Tout moun ki renmen Shelo yo. E final lan l ap fèt Ti Kòs Bar, Dèlma 33. E m panse ke chak grenn moun ki renmen Shelo Alexandre, se achte yon kat pou 500 goud, vini, vini asiste prestasyon atis pa w la, ou p ap regrèt. E nou gen anpil bèl bagay pou ou, ou p ap regrèt.